Bonswa, bonswa, bonswa tout moun yo. E pou tout nèg k ap bay manti yo, pèp ayisyen kale zye nou. Nan tout peyi dimond, yon dwòn kamikaz rete sa l ye a. Jodi a tout peyi k ap goumen yo, lè w pran Israël e Iran, tout batay sa yo fèt prèske fèt avèk dwòn kamikaz. Larisi k ap batay Ikrèn, batay sa yo fèt a dwòn kamikaz. Peyi sa yo e gwo peyi yo ye, yo gen dwa gen teknoloji anti dwòn pou yo desann dwòn yo. Men yon peyi tankou nou menm Ayiti, nou pa gen teknoloji. Lè nèg la rete yon kote, li telegide yon dwòn kamikaz, li kraze kay, li tiye anpil moun, malere malerèz. Ok? Dwòn kamikaz la se yon dwòn ki fè lagè lan tout peyi dimond. Jodi a pa okipe ankenn jounalis yo peye lajan pou l ap fè pil pale anpil, pil tole. Yon dwòn kamikaz, pa bay tèt ou manti, depi l ap vini, ou sipoze mete w alabri, sa l ap kraze al kraze l. E konsa l ye nan tout peyi dimond. Men pa fè moun yo fè makak. Pran pòz n ap fè bèl operasyon, lapolis sesi se lòt bò, anyen ki serye nou p ap fè. Nou konsyan n ap tiye anpil moun anndan katye popilè yo. Nou pa ka konstwi, n ap kraze. Yon peyi tankou Ayiti ki fin kraze, ki sal, nou pran kòb n ap gaspiye l lan mèsenè, n ap kraze tout zòn katye popilè yo. Men mesye, bagay yo p ap ret konsa. Roudy Sanon, Ti Pierre Espérance, bagay yo p ap ret konsa mesye. Pierre vòlè bèf. Bagay yo p ap ret konsa mesye. Sispann bay moun yo tole, fè kòmsi nou fè pye sòl, n ap byen batay, sinon, yon dwòn kamikaz rete yon dwòn kamikaz. Nan tout peyi dimond. Dayè nou konn ap gade, yo di e Larisi e lanse 200 dwòn sou Ikrèn. Iran lanse 300 dwòn sou Israël. Mesye, pa bay pèp la manti. Pa bay pèp la manti. Dwòn kamikaz la rete sa l ye a. Rete sa l ye a, mesye. Si nou te gen anti dwòn, nou t ap desann dwòn yo. Men yon dwòn kamikaz lè l ap vini, l ap tonbe yon kote, l ap kraze l. Pa bay pèp la manti.